Byenvini sou chanèl Tech Milo Resolve a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou fin montre kòman pou reset yon telefòn LG K7. Oubyen videyo sa prèske valab jan nou di la pou tout telefòn LG yo. Videyo sa prèske valab pou tout telefòn LG yo, yo prèske fòmate, reset menm fason, de menm fason tout telefòn LG yo. Menm si w wè K7 la gen bouton yo dèyè do e telefòn nan, menm lè li ta bouton yo ta prezante nan lòt fason, se menm fason an tout telefòn LG yo fòmate. E peze opsyon bouton volim e mwens lan, epi bouton ouvri a, apre yon segonn ou retounen peze l ankò, rete kenbe l. Ben nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou fòmate yon telefòn LG K7, oubyen jan nou di l la, yon videyo ki prèske valab pou tout telefòn LG, LG yo. Vwala. N ap swiv avèk mwen, mwen gen yon K7 e nan men m la, e mwen gen yon chema sou li, mwen pa konnen l. Vwala, si n ap swiv, nou wè K7 la, li gen bouton yo e nan do e telefòn nan. Si n ap swiv, nou wè bouton volim mwens lan ki nan pwent anba. Epi n ap jwenn bouton ouvri a ki plase an mitan. N ap jwenn bouton e volim plis la ki plase anlè. Vwala. Ebyen, n ap swiv la, nou wè bouton volim plis anlè. Epi nou jwenn bouton ouvri a ki plase an mitan. Epi nou jwenn bouton volim mwens lan ki plase anba. Vwala. Ebyen, nan videyo nou pral montre w la, nou pral montre w kòman pou e reset telefòn sa LG K7 la. Jan nou di la, yon videyo ki valab prèske pou tout telefòn LG yo. Vwala. Si n ap swiv la, e yon LG K7, vwala, nou wè bouton volim mwens anba, nou gen bouton ouvri a ki plase an mitan, nou gen volim plis la ki plase anlè. Vwala. E pou nou reset, pou nou reset telefòn nan, sa n ap bezwen fè, n ap bezwen e konnen dabò bouton volim mwens, bouton volim plis, epi bouton ouvri a. Vwala. N ap peze bouton volim mwens la, nou rete kenbe l. Epi nou peze bouton volim plis la, bouton volim e bouton ouvri a santan. Vwala. Si n ap swiv la, nou wè telefòn nan, e n ap fèmen telefòn nan. Dabò, n ap fèmen l. Vwala, swiv avèk mwen, n ap fèmen telefòn nan. E mwen ba l nan redemare, non, se fèmen, n ap fèmen l konplètman. N ap fèmen telefòn nan konplètman, vwala. Mwen fèmen l, mwen di asèpte. Vwala, n ap tann telefòn nan fèmen konplètman, ke li fèmen. Vwala. Jan n te di, n te esplike l la, e dabò n ap bezwen konnen bouton volim plis, bouton volim mwens, epi bouton ouvri. Vwala. E si n ap swiv la, nou wè bouton volim mwens lan anba, e li, vwala. N ap peze bouton volim mwens lan, n ap rete kenbe l, lè n peze l, nou p ap lage l, nou rete kenbe l, epi n ap peze bouton ouvri a. Lè n fin peze bouton ouvri a, nou kite tou de bouton sa yo peze, nou pa lage yo. Epi lè telefòn nan prezante li make LG nan panntaj la, n ap lage bouton ouvri a pou yon segonn, nou tounen peze l ankò. Pa bliye bouton volim mwens lan toujou rete peze, nou toujou rete kenbe l la. Nou peze bouton volim e ouvri a. Lè telefòn nan prezante LG nan panntaj la, nou lage l, epi nou tounen peze l ankò. N ap swiv la. LG, mwen lage l, mwen peze l ankò. Vwala. La mwen ka lage l nèt. Ou wè la, li prezante bouton meni pou reset telefòn nan. N ap desann nan yes, nou di, nou peze bouton volim e ouvri a pou n asèpte, pou n di ok. Bouton volim mwens lan, si n ta bezwen fè deplasman, si l anlè nou bezwen desann li, n ap itilize bouton volim yo pou n fè deplasman yo. Mwen peze bouton volim ouvri a, bouton ouvri a, mwen di asèpte. Si toutfwa li ta anlè, m ap peze bouton volim mwens lan, mwen desann li, epi mwen peze bouton ouvri a pou mwen asèpte l. Vwala, mwen di asèpte. L ap pran yon ti tan, kèlke segonn, nou wè telefòn nan fèmen, li pral redemare otomatikman. Vwala, n ap swiv. E nou wè telefòn nan ap fòmate. N ap swiv, nou wè telefòn nan, l ap efase tout sa ki gen sou telefòn nan. Nou wè telefòn nan redemare konplètman. Vwala. Telefòn nan redemare. Si n ap swiv la. Telefòn nan. ouvri, li p ap prezante avèk chema ankò, li p ap gen kle ladan l. Tout bagay ap efase ladan l konplètman. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la. Epi aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.